Salut konpatriyòt mwen, kòman nou ye? Non pa m se Elmon François, anpil moun konnen m sou non Maestro Elmon. M ap travay nan Municipalidad Recoleta. M ta kapab di an kreyòl oubyen an fransè, nan meri Recoleta. E fonksyon pa m se, mwen se tradiktè, mwen se administratè. M ap travay nan pati ministè de la sante. Mwen vin avèk kèk nouvèl enpòtan pou nou. E premye nouvèl la, se sou kesyon moun ki Chili aktyèlman la ki gen paspò nan men yo. Yon moun ki Chili ki gen paspò nan men yo, ki pa gen rezidans chilyen, lè ke l ta malad oubyen ke li ta fè yon aksidan kèlkonk nan lari, lè l al lopital, yo pa resevwa l jan ke yo ta dwe resevwa l. Yo resevwa l kanmenm, men yo pa ba li atansyon pou yo ta ba li a, paske li pa gen yon bagay yo rele FONASA. Li pa gen fon. Ok, li pa gen enpozisyon peye. Sa vle di, vin fè ke medikaman yo, se achte ou oblije achte yo byen chè. Pandansetan, si ke ou genyen FONASA, ou genyen fon, ou p ap peye medikaman sa yo. Mwen menm mwen vini avèk yon nouvèl ki enpòtan e k ap rejwi kè w. Ou menm ki genyen paspò, m ap kapab fè yon wout pwovizwa pou ou. Sa vle di, m ap kapab fè yon NIF, sa yo rele, Ayiti a yo rele l NIF pwovizwa. E sou NIF pwovizwa sa oubyen sou wout pwovizwa sa, m ap kalifye l avèk yon FONASA A. Kote FONASA A sa a, lè ke ou ta malad ou ale lopital, avèk wout pwovizwa a, lè yo monte sou sistèm leta, sou sistèm lasante a, y ap wè ke ou genyen fon. E lè sa, ou p ap peye medikaman, ou p ap peye analiz, ou p ap peye radyografi, amwen ke sa ta gen pou wè avèk yon operasyon kèlkonk. Sa se pou moun ki genyen paspò. Dezyèm nouvèl la, se pou moun ayisyen ki nan peyi Chili k ap viv, ki genyen kanè chilyen, men ki pa genyen fon. Gen anpil ayisyen k ap viv ki gen rezidans chilyen, men ki pa genyen fon sou rezidans la. Sa vle di ke lè ke yo ale lopital, lè yo rive, yo touche yo, yo touche yo tout atansyon an. Yo fè yo achte medikaman chè malgre yo gen rezidans chilyen an, men se paske yo pa genyen fon sou kanè sa a. Yo pa genyen FONASA. Ok? Lè yo voye je yo, yo pa wè yo genyen ni FONASA A, ni FONASA B, ni FONASA D, ni FONASA C, ni FONASA E. Mwen menm, m garanti w ke avèk kanè sa, sèlman avèk wout chilyen sa ke w genyen an, avèk rezidans chilyen an ke w genyen an, m ap kalifye rezidans ou an, m ap ba w yon FONASA A. M ap kalifye l pou ou an FONASA A. W ap gen yon FONASA A, sa vle di w ap vin gen fon sou li. Lè ke w ale lopital, y ap wè ke w genyen fon. Lè sa y ap ba w medikaman gratis. Pa bliye fon sa sèlman se pou lasante. Ou pa ka fè anyen avè l ankò ke lopital. Ok. Dezyèmman, se pou fanm ansent yo. Fanm ansent yo, men enfòmasyon ke nou dwe konnen. Si ke w nan peyi a, ou genyen paspò oubyen ou poko genyen rezidans chilyen, lè ke w ale lopital, sou twazyèm kontwòl ou lopital la, ou dwe mande matwòn nan, matwòn ke ou dwe mande l. Tande byen wi, ou pa dwe mande doktè a li, ni enfimyè a li. Ou dwe mande matwòn nan ki wè w la pou l ba ou yon sètifika gwosès. Sètifika fanm ansent. Sa yo rele isit certificado de embarazo. Sètifika gwosès. Avèk sètifika gwosès sa, w ap fè tramite nan estranjeria avè l e w ap ka rive genyen kanè. Paske genyen lwa pou sa, pou fanm ansent ki nan peyi a, ki pa genyen rezidans chilyen, avèk sètifika gwosès la.